Pèp ayisyen, jodi a mwen pote yon mesaj pou nou. Jis avan m prezante nou mesaj la, non mwen se Pastè Iwonik. Nou la pou nou iwonize tout sa ki pa bon e apresye tout sa ki bon. Alò, fò m di nou byen, tit mesaj la se Ayiti, peyi dezalòd. Kidonk, Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, kijan w pral konprann yon nèg ki fè vi l, l ap kale dèyè l sou moun Ayiti, kòm sou echèl entènasyonal, sa yo fè l kado lan peyi a, se chèf deta yo nome l kòm chèf deta. Monchè, fò m di w byen, Ayiti vrèman se yon peyi dezalòd. Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, hen, kijan nou pral konprann? Aprè endepandans, yo te vin di, daprè listwa yo esplike nou, te gen yon karans an entèlektyèl nan peyi a. E menm o venteyinyèm syèk sa, menm karans entèlektyèl sa egziste. Rezon pou m fè apèl avèk Ayiti peyi dezalòd nan sa m vle di nou an, Ayiti se sèl peyi ou jwenn senatè pa konn li. Se paske Ayiti se yon peyi dezalòd. Se sèl peyi ou jwenn depite pa konn li. Se paske Ayiti se yon peyi dezalòd. Waw! Alon peyi dezalòd sa en! Alon peyi dezalòd en! Jan m di nou la mezanmi pèp ayisyen. Mesaj sa a, ki titre Ayiti peyi dezalòd, se yon mesaj de moral. Se yon mesaj de bon sans. Kidonk, pandan w ap tande mesaj la, fòk ou ka aplike l nan lavi w tou. Pou nou sispann fè aksyon dezalòd anfas lòt nasyon k ap gade nou. Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, se sèl peyi lè pitit boujwa yo ap chante, yo chante yo di Ayiti dous tankou siwo myèl. Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, lè pitit malere ap chante, li di peyi a amè tankou yon fyèl bèf. Kòman w pral konprann yon bagay konsa menn, en? Sa vle di, tout moun yo si nou te gen yon sèl ide, moun yo ta sipoze chante menm chante. Waw! Alò menm nan chan n ap chante gen yon diferans kanmenm. Sa k fè sa, Ayiti se yon peyi dezalòd. Alò pèp ayisyen, pou byen di nou, m konnen gen anpil moun ann Ayiti ki gen moral. Lè m ap pale de Ayiti peyi dezalòd, n ap touche kote ki move a, nou konnen konsa gen bon an tou. Paske m se yon nèg ki fò lan fè le kritik, pastè Ironik fò lan sa anpil. Nou pa fokis sou kote ki move lakay moun. M felisite yon bann DJ ann Ayiti, yon pakèt DJ k fè anpil efò, yon pakèt DJ k konn li, k konn ekri. Men pa kont, gon bagay m vin ap gade la, gon ta de jèn gason, depi nèg la fin fè mwayen 2, li lage l nan DJ, dèfwa nèg la rele tèt li Kalibè Mix, li rele tèt li Jak Mix, li rele tèt li Andre Mix. Poutan, aprè Andre Mix sa, li pa bezwen lekòl ankò. Paske Ayiti se yon peyi dezalòd, monchè. Fò m di nou byen, mesye, y a une science, c'est ce qu'on appelle la DJI. Otrefwa fò m di w byen, je pastè Chandmas, je vis des DJ qui se transforment en madan Sara. Alò eskiz mwa, si m touche pwen sa, nou pale de DJ, nou touche tout pwen. Sa vle di, pa bliye tèm mesaj la, se Ayiti, peyi dezalòd. Nan Ayiti, peyi dezalòd, nou touche tout pwen. Sa vle di, nou pa lage pou nou deranje pyès moun. Paske, kòm nou konnen deja, slogan pastè Ironik, se pastè Ironik la pou iwonize tout sa ki pa bon, e l ap apresye tout sa ki bon. Ok, n ap retounen sou menm ribrik sa. Ayiti peyi dezalòd. Kisa n vle di pa la? Ayiti se sèl peyi m tande ki gen boujwa. Mezanmi, m konn karakteristik boujwa, mezanmi. Se sèl peyi m tande ki gen boujwa. Boujwa yo, kòman m te kapab di sa? Yo konpòte yo an fatra. Se sèl peyi ou tande y ap site non boujwa nan kidnaping. Waw, Ayiti se yon peyi dezalòd, monchè. Se sèl peyi boujwa pa bay malere respè. E fò m di nou byen, pèp ayisyen, sa k fè boujwa pa mache tiye pi fò malere ki egziste lan sosyete ayisyèn nan, poukisa l pa tiye nou? Boujwa si l bezwen w pou lave machin li, li si l bezwen w pou travay lan faktori. Se sa k fè boujwa pa elimine malere, sa k rele boujwa yo. Alò, pou mwa, boujwa n'existe plus en Haïti, mon frè. Slogan nou p ap rete lwen l. Ayiti, peyi dezalòd. Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, maintenant, on est en train de faire le critique, mon frè. Sa vle di, sa m pral di a la, m pa vle deranje pyès rapè. Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, se sèl peyi, lè w ap pale de rapè, ou wè fè pè. Èske on est là, mon frè? Se sèl peyi lè w pale de rapè, ou wè fè pè. Paske majorite rapè yo, lè nèg sa yo ap rap, mon frè, ou tande se kase djòl, se tire kout baton, se sesi, se sela. Men, se pa rap, se pa rap sa, mon frè. Se pa rap sa. Monchè, Ayiti se yon peyi dezalòd. Se sèl Ayiti n ap wè tout bagay sa yo ap pase. Ayiti tèlman se yon peyi dezalòd, m ap poze tèt mwen kesyon. Où sont passés les intellectuels? Dèfwa nèg ou tande ki di l al lekòl la, se menm nèg sa k ap rele viv nèg sòt. Monchè, Ayiti se yon peyi dezalòd. Sou menm pwen sa, konsèy ta renmen pote avèk pèp ayisyen. Pou n sòti lan dezalòd sa, fòk nou sispann vote de nèg ki pa konn li. Egzanp, senatè yo, depite yo, prezidan yo. Dèfwa prezidan konn parèt a bèl langaj li. Nèg la pa gen anyen nan tèt li. Alò mwen, m tande gon pakèt nèg k ap lonmen tèt yo entèlektyèl Ayiti. Se bobin li ye. Lè w wè li, mo entèlektyèl la sòti lan li. Lè w wè li, ou jwenn se aprann, mèt an aplikasyon. Kidonk nèg sa yo k ap di yo se entèlektyèl la, bobin! Se sou de nèg k ap li, k ap bat diksyonè pa kè, men yo pa entèlektyèl vre. Yo jwe a mo yo. Monchè, e pwen sa a nou touche. Pou nou sòti lan sa nou ye a, fò nou sispann vote de nèg ki pral fè lwa pou nou k pa konn li. De senatè, de depite. Monchè, sa terib, menn. Ayiti se yon peyi dezalòd tout bon. Alò, nan non pèp ayisyen an, m ap pwofite di yon gran mèsi a tout gwo senatè nou yo, espesyalman atik VI a e nèg emay la, menm nèg ki menm arive fè deba sou kèk koko yo, m ap felisite nèg sa yo nan non pèp ayisyen an. Konprann? Sa a, lè m pale de sa, mesye nou wè a kisa m fè apèl. M fè apèl avèk Ayiti peyi dezalòd. Se pa gran yo gran vre mesye. Nou wè de kisa m vle pale. Se kontrè gran an. Pa bliye, tit mesaj la se Ayiti peyi dezalòd. Dènye gwo pwen m ap touche la. M panse m pral fini. Dènye gwo pwen m pral touche. Mesye, m fè yon analiz. Sitou lè peyi G8. Ou pale de Kanada, Lafrans, anpil lòt ankò. Itali, tou sa. Apre yo pran yon nèg lan lapolis, yo toujou al vizite lan zòn lakay li pou yo wè èske nèg la pa visye. Men bò lakay pa nou. Grenn nèg yo pran yo monchè m pa bezwen di. Alò genyen k bon, genyen k bon ou konnen ou ka jwenn yon 40 pousan k pa bon. Anpil nèg yo e visye yo ye. De nèg chofè kamyonèt pa ka fè yon goud anba men nèg sa yo. Monchè son bagay terib. Ayiti sa son peyi dezalòd li ye vre menn. Ayiti tèlman son peyi dezalòd jan ke nou di l la. Ayiti se sèl peyi yo pa bay nèg geto enpòtans. Pase nèg ki pretandi ke yo se boujwa oubyen nèg ki gen mwayen, nèg anba vès yo, e manti y ap pede fè sou nèg geto. Dèfwa nèg a tire moun li, li di se nèg geto. Dèfwa nèg a menm arive fè kidnaping li, li di se nèg geto. Men pèp ayisyen ann poze tèt nou kesyon. Kisa yon nèg geto konn nan 3 pwen konbyen milyon dola pou l mande pou yon zak kidnaping? Ann nou poze tèt nou kesyon. Nèg geto a pa fè l. E ban m di nou yon bagay, atravè lemond, nou genyen yon peyi ki se Lafrans. Lè n pale de Lafrans, nou wè se mèt Ewòp la. Pi gwo bidonvil ki egziste, se Lafrans li ye. Anben, otorite fransè yo, kisa yo fè? Yo travèse lan bidonvil sa, y al dekouvri talan de nèg ki konn chante, de nèg ki konn jwe foutbòl, e menm nèg ki bay blag. Yo ankadre yo. E ankadreman sa ke yo ba yo a, se menm nèg sa yo ki arive sot chanpyon avèk Lafrans nan mondyal 2018 la la. Kidonk, men sa k rele ankadreman. Kidonk nou menm lakay nou, sa yo rele geto yo, bidonvil yo, nou maltrete nèg sa yo, nou menm arive fè manti sou yo. Mezanmi, fò nou sispann dezalòd. Hein? Fò nou sispann bouje an dezalòd. Wi, Ayiti son peyi dezalòd vrèman. Ayiti son peyi ki tèlman ap bouje an dezalòd, m konsidere Ayiti kòm yon pak. Lè m pale de pak, son pak san elvè, paske yon pak ki gen elvè l ka gen prensip ladan l. Men Ayiti son pak san elvè. Dèfwa, ou tande de kochon mawon ki sot kote, nèg la sot kote l sot, ou tande l vin poze kandida a la deputasyon. Ou tande l vin poze kandida o sena. Anyen nèg la pa konnen. Ban m di nou yon bagay. Gen de nèg m tande n ap rele onorab ann Ayiti mezanmi. Fò n pa jwe a mo yo. Ban m defini onorab pou nou. Onorab a pou definisyon, c'est digne, être honoré et fiable. Èske nou wè moun sa yo n ap rele onorab la yo ka onorab? Nèg yo pa ka onorab vre monchè. Kijan onorab la? Yo pa ka onorab. Nou ta pito rele nèg sa yo dè onofa, asavwa onorab fatra, dè onovòl, dè onovis. Nèg sa yo pa ka onorab. Fòk nou pa jwe a mo yo pèp ayisyen. Donk, Ayiti se yon peyi dezalòd. On sèl bagay ke m ap di, e pou jenès sa, mete, kòman m te kapab di sa, mete tèt yo sou zepòl yo, jan yo konn itilize pwovèb la, pou ke peyi sa k ap bouje an dezalòd la, pou nou mete l an òd. Epi fini.